fè lontan, wi, m wè w nan telefòn sa la. Matia, Matia. E pa djèt misye mouri, non. E ou janm wè si wè djèt li, wi. Mwen di yo rekonèt li. Mwen pa di djèt misye lontan, wi. Mwen nan telefòn sa la, prèske maten an, m pa jwenn travay pou m fè, ou konnen. Toulèka, e devan lari a m ye la. M poze m. Mwen wè djèt misye. Matia. Ou menm pa mal, non. Sak la pa mal, non. Sispèk, e moute yon kle. Men wi, m son kle, men djèt mò sa m wè a, si w wè l nan dòmi, ou ka kouri, wi. Woy! Woy, woy, si m ka kouri. Bon, di son di w la, m poko ka kouri la. E, woy, m gade la la. M ap pran pozisyon la. M pa konn li menm, non. E, gade m, gade, depi sèlman 2 minit, souke. Wa t kontan anyen nan makout la, mwen? Kèt! Jodi a la, m pran lari a la. Waw, bagay yo pa bon mwen la a menm non. M genlè m pap jwenn bras pou m antre menm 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 la a non menn. Kèt. M pap jwenn bras. Kèt sa m ap fè la a mesye? Fò m jwenn bras mwen menm. Depi m pran lari a. Kòm baz la toujou gen nèg la, fò m vire nan baz la paske fò m jwenn yon bagay menm. Li te mèt yon telefòn fò m jwenn. Bon m vire nan baz la m wè si m pa jwenn nèg yo pou m bon sou yo. Bon m eseye gade. Ou wè nou menm, jodi a la granmoun m pa ba w manti nou chita la a. Nou pa pran presyon nan men okenn mafya k ap vin ba nou kòl. Ou konnen jan lari a gen vòlè? Nou pa pran pawòl. Non, nou pa pran pawòl mafya nan pyès nou. Sa pa nèg menm non. Manzè se yon bèl moun, men si se moun Facebook li ye. E se Facebook mwen. Moun sou Facebook sa yo, yo pa jwenn. Moun Facebook sa yo, menm kidnapè yo ka kidnapè w wi. M sispèk sa. Gade sa k te pase nan yon ti lejand. E moun sou Facebook sa yo gen yon lòt pwoblèm, y ap manje mezi vye cheve nan tèt yo. Mwen blage konprann mwen. Mwen just ap gade yo. M pa preste ma moun sou Facebook sa non. E m sonje ki mizè moun. Sa k gen la patwon m yo? Pè a? Sa k ap fèt la bay? Kòman ye gason? Anfòm pè a. Sa k ap fèt la? Anfòm baz. Oh, ou konnen. Chè, silvouplè, on ti pwoblèm m gen la, m anvi nou ka ede m silvouplè. On pwoblèm ou gen? Yeah. Ki pwoblèm ye la? On moun m kite, m te gon randevou avè l ki t ap pote on kòb ban m la, m vin la m pa wè l. Silvouplè nou pa ka prete m on telefòn. Ban m on minit telefòn silvouplè m ka rele. Sa vre silvouplè. E dyòk nan dyòk wi. Non, on minit pou m ka nik rele moun nan. Kounya, on minit tèlman. On minit m bezwen, silvouplè, fè sa pou mwen non. Tanpri. On minit li bezwen. On minit ou bezwen. On minit m bezwen. Bondye a remèt nou sa, silvouplè. On minit, on bon, on minit. On minit ou bezwen, wi. Wi, on minit, on minit. 8 è 7. Non, e pa on minit apèl pou m fè on apèl, pou m rele on moun. On minit apèl. Non, se on minit ou bezwen. Non, minit apèl, silvouplè, jere m non, patwon. Bon, bon, 8 è 7. Ah, monchè. Silvouplè, mèt ban m telefòn nan, m ap met kòb sou li, m ka fè apèl la. Pa twòp bagay, pa jwe telefòn nan. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi, patnè. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Yo, Bisonò. Sa k gen la menn? Ya, menm kote w te di m nan wi menn. Menm kote w te di m nan. Ey, rasta, w al twò lwen a telefòn nan, telefòn nan ban mwen. Voye telefòn nan ban mwen. Misye ala telefòn nan. Yo. Sa gen la baz? Dat m ap chèche w menn. Sa gen avè m menn? Ou pa konnen w sou kont arestasyon frè. Sa gen avè m baz? A e pa misye menn. E pa kou lari sa m konn tande y ap di k ap tiye m bòz. Non e pa mwen menm non baz. Mwen menm frè. E ou genlè pa ak nèg nan tèt ou. Sa nèg ap di tande, nèg ki pa janm pa fè mò a non frè. A monchè baz, sa gen avè m baz? Kote w sot la menm? Epi misye menm, depi w telefòn sa vòlò sot vòlò li menm. Kote w jwenn telefòn sa? N ap negosye, n ap negosye, vòlè m sot vòlè l nan men nèg la. Non, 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 non. Jis ou wè nan zòn nan e mwen k la pou m bay sekirite a, di mwen fòs moun yo piti. Mache pou al moutre m kote w jwenn telefòn sa menm. Nèg yo ap touye m, pa pale avè m non. Non monchè, e mwen k ap mennen w frè, mache menn. Mache menn. E nèg la prete telefòn nan pou l fè yon apèl. Granmoun nan pa t konnen si l ta pral avè l. Sa fè chak jou. Non, Non, mafya sa menm chak jou nèg la m pa t konn se non vòlè l te ye. Ki jan w rele misye Ti Dread? M pa t konn se non vòlè misye te ye. Se 8 è 7 misye ye. E pa manti men m pa t konnen ke m renmen fè zèv. Se zèv m renmen fè. Non men, ant de nèg sa yo, kiyès ladan yo menm nou ye? E misye ki te pran. Nan men misye m te pran, nan men misye m te pran. Yo men, pandan se tan menm, kòman ou fè vin nan zòn bò isi a? Ou toujou pran pòz sa a? E sou bagay sa yo te kloure Jezi menm. Yo, m ap pale avè w papa. Yo. Se pa misye ki te pase sou nou la? E prete m te prete telefòn nan wi men. Non, e prete m te prete l. Non, misye vòlè telefòn, misye vin la vòlè telefòn mwen. Misye pa kite nan. Non, se telefòn nan bay, nan men moun nou te pran nan lore l bay men. On fray. Bay telefòn nan frè. Ey, ki lòt bagay misye pran ankò toujou men? Pa pran anyen, pa pran anyen. Pa pran anyen non. Yo, met ajenou mande nèg sa yo men 3 jan vòlè ankò men. Pa pran anyen, misye menm. Yo, mande nèg yo pa. Si w pa janm vòlè ankò men. M pap janm vòlè afè nou ankò. Pa kite nou anyen nan zòn nan. Baz, ou wè men. Epi e pa zanno sa yo menm. Pa kite nou anyen nan zòn nan. Ou wè men, ou wè mwen menm. De tan y ap pale m, y ap pale m de misye menm. Pa kite nou anyen nan zòn nan. Pa kite nou anyen nan zòn nan. Men gwosè je m. E pa misye wi fè m panse kaka. M ap eklate tèt misye wi menn. Ou pa touye, pa touye vòlè a. E pa dat menn toujou. Mwen pa janm rive devan. M konnen w se yon vòlò. Non, mesye, non. Yo, wè. E pou blak la pete tèt ou. Wè, jou m tande nan zòn nan w ap vòlè Non, e pou blak la pete tèt ou. Met ou ajenou papa. Non, mesye, ban m di nou bagay, ban m di nou bagay, mesye, ban m di nou bagay. Mesye, ban m di nou bagay. Mesye, ban m di nou bagay. Lè yo t ap kloure Jezi a, mesye, si vòlè a pa t vòlè grenn kou a, Jezi te mouri nèt, mesye, nou ka ban m chans la. Vòlè a vrè. Ou konnen pye m pa bon, m kite baton m nan kay. Vin nou pran ale. Bous kòmandan pèdi, men mwen m jwenn telefòn mwen ay nan mouda kòmandan. E nan mouda kòmandan.